Non, men, m bezwen yon moun, men. M bezwen yon chofè, men. Paske m yon ti jan fatige nan moman sa yo. Yeah. Fò w fè m jwenn li, paske m bezwen chofè a rapid, paske nan moman m fatige, men. Non, m pa, ti medam yo gen chofè yo deja. Se mwen ki bezwen chofè pou pwòp tèt pa m. W ap di m, w ap di m, epi w ap rele m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Dakò. M ap tann aprè. Salut, monsieur. Bonswa, mesye. Oh, bonswa les pauvres du quartier. Bon. Les kokorat du quartier. Sa pa tèlman deranje nou non, men kòm m tande w ap. Sa deranje nou. Sa deranje nou. Esplike sa w vle di a. Ok, kòm m tande w ap pale la, ou bezwen chofè. Gran frè m nan, li konn kondwi e li gen lisans wi. Ou mèt pran l wi pou chofè. Men li, men lisans la wi bòs. Li gen lisans. Tande, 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 tande. Nou tande m ap pale, mwen bezwen yon chofè, ou konn kondi. Wi, li bon anpil sou sa. Ban m poze yon kesyon. Se mwen ou bezwen chofè. Se pa pòv parèy nou non ou bezwen chofè a. Se pa pou kokorat parèy nou non ou bezwen chofè a. An mwen m bezwen chofè pou m al pran nou. Pou n al kase kay mwen. Men, m pa wè sa gen yon bagay ki mal la wi frè. Ou pa ran m, nou pa menm ran, nou pa menm moun. W ap chache ran, w ap chache grapyay parèy nou timoun. Bòs sa. Ey, bòs kisa? M pa bòs ou. Mesye, eskize m wi. Nou ka eseye tande nou, paske w pa konn sa n pral di an. Paske sa n di an, nou espere ke w ap konprann kanmenm. Kisa w pral di? Si w bay ti djòb la, se tankou se tout yon fanmi w ap ede. Se tout manman m, papa m, lavi m wi w ap ede. Ou wè fanmi sa a? Si se pou mwen, m pa bezwen ede l. Bann ti frekan. Pa janm poze nou ankò fè m tenten konsa. Yo frè. Dekouraje. Wè lapli sa k ap tonbe la? S on lapli nou sipoze pran l kòm espwa nou, kòm yon lapli benediksyon. Paske defwa gen bagay ki tonbe, ou pa konn kisa Bondye rezève pou ou. Ou pa konn kisa Bondye gen pou ou dèyè. Ou wè tout sa k ap rive w, pran yo an gwo. Tout sa k fèt gon rezon pou sa. Ou wè l fin mouye nou epi lapli a tou tonbe. Bondye beni nou. Fòs tande frè m. Ay, men mwen, manman. Dat m ap rele w la, kote w te ye la? Ah, m te anndan wi, manman, m ta gad m wè kote m wè Cliff. Kote Cliff? Li pa la non, m panse l te chita deyò avan m chèche l anndan, m pa wè l. Bon, e nou toulède m te bezwen la wi pou m fè w ti pale avè m. Ah, m pa konn kot l ale, man. Paske w konnen kòman bagay yo ye, kòman peyi a ap dewoule la aktyèlman. E m te bezwen pale avè nou paske w konnen kòman bagay yo ye, m pa gen anyen nan men m la nan moman la. Konnen mwen ak papa m n ap fè efò pou n peye lekòl la, kòman bagay yo ye, m vle pou nou toujou konsantre nou pou nou aprann. Wi man, m fè sa wi, ou ka wè sa. Paske dènyèman la, m gon moun la ki vin di m la, li wè ou menm, swa ou menm oubyen Cliff konsa yon bagay konsa k ap pale avèk pitit vwazin anba a, moun rich sa yo, moun sa yo pa vle kole avèk moun ditou. M tande lekòl, m tande se kay mè, kay pè timoun yo ye, nou menm se nan lise nou ye timoun, fòk nou konn kijan pou nou ye. Nou pa ka nan pitit vwazin ki talè la ou tande mesye a vini la, li vini, li vin di sesi, vin sela, vin fè plent pou nou, polis vini, pil bagay. Wi, m konprann ou, wi, man. M konprann ou. Men, sa yo di w la, e pa vre, non. M poko janm nan kanpe pale avèk pitit mesye sa, non. Jan mesye sa gen movèz fwa, man. Non, e pa manti. Ou konn yo pa vle wè nou nan zòn nan, man. Y ap fè manti sou nou. Ou konnen depi w male ou devèn, yo ba w tout tach, men man, e pa vre. M poko janm nan chita pale avèk pitit moun sa yo non. Men se sa, moun sa yo se gwo moun yo ye, yo gen tout kalite moun dèyè yo. Wi, m konnen sa man. Se dlo n ap bat pou n fè bè, mwen m a papa w, se ti jaden an, bon men ti komès la ankò, bon, tout bagay kraze, pa gen anyen. Nou pa gen anyen nan men nou. Tou wè se kredi n ap kredi papa w ti jaden lè l pran ti bannann nan l al lage l anba a l al fè ti kòb pou l te ka Wi, m konprann wi man, m konprann. Fò n jere sa timoun, nou pa sipoze youn nan bagay. Epi, avan yè tou mwen menm avèk Cliff t ap pale man. Pou eta nou wè sitiyasyon mwen menm avèk papa m ye. Yon trè bèl pakou wi Mimi. Anpil manmi. M kontan ti mache a. Mwen menm tou sa fè m plezi paske sa fè anpil tan depi nou pa pataje ti moman sa yo ansanm. Manmi, gen yon kesyon m anvi poze men m pa anvi l deranje w. Men non. Si w se pitit mwen, sa vle di ke ou ka di m sa ou vle. Ok. Sa fè anpil tan ke m anvi konn sa. E èske lè w te fenk ansanm avèk papa m, èske w te jwenn li avèk byen sa yo ke w posede kounya? Èske w te jwenn li avèk tout lajan sa yo nou gen kounya? Se yon trè bèl kesyon cheri. A vrai dire, papa w pa t gen tout lajan sa yo vrèman vre. Men tou, li pa t soti nan yon fanmi ki pòv. Alepòk li te gen bon mwayen nan men l, men li pa t jan l te ye la a, li pa t konsa, men kanmenm tou, li te gen bagay nan men l, li te gen so nan men l. Epi pifò fanmi l yo tou gen, ou wè sa m vle di w, sòti nan gran fanmi, bagay sa yo, se gwo zuzu, gwo zoutoulou. Wi manmi, m konprann ou men èske w te konnen tou yon moun ka soti nan yon fanmi pòv epi li fè yon fanmi rich soti nan li? M pa wè kote w vle rive non Mimi. Men sa m vle di. Tankou jan w ap trete ti malere yo. Bon. Ou pa panse tou, menm jan papa m pa t gen anyen lè w te fenk ansanm avè l la. Ou pa panse yo menm tou. Atansyon. Manmi. Mwen pa di w papa w pa t gen anyen. Mwen di w ke jan papa w gen lajan kounya la, li pa t gen lajan konsa. Men kanmenm manmi, li pa t gen tout sa l posede kounya. Mwen di w sa deja. Paran m yo te gen anpil mwayen. Ok? Paran nou te gen anpil, paran ou te gen anpil mwayen manmi, men e pa nou menm. Paran l te gen anpil mwayen. Èske w konprann? Paran l fè edikasyon l, voye l nan gran inivèsite. Sa vle di ke nenpòt jan sa ye, timoun sa ap devni yon moun ki jwe yon gwo wòl nan sosyete a. Men ok. Men jan n ap maltrete moun sa yo, jan nou aji avèk yo a, nou pa panse tou ke yon jou, menm jan ou menm avèk papa m rive kote nou rive a, ou pa panse ou menm tou manmi, yo ka rive la tou? Wè men m bezwen kontinye sa w ap di an. Paske wè sa w ap di an la, se de bagay ki vrèman diferan ki pa gen plas yo la. Mimi mwen di w sa deja, si paran w pa gen mwayen pou fè edikasyon w, kote ke ou pral rive demen pou vin yon moun serye nan sosyete a? Ou pral vòlè, ou pral fè kidnapin, ou pral fè sa ki pa sa? Machè reveye w tande. Manmi moun k ap fè kidnapin nan depi l fèt m panse bagay la t ap tou nan san l men imajine w wè jan n ap trete ti mesye yo ou pa wè si yo ta fè yon vye bagay èske ou panse se chemen lekòl yo t ap pran? Sa k pou di w? Ay manman. M ka poze w yon lòt kesyon manman? Ou leve avè yo, sa k pou di w? Manmi, èske w tande rimè sou yo nan katye a ke ti mesye yo nan vòlè, yo nan manyen afè moun? Non, se lekòl yo ale. Ou seryez la? Ok, m ka poze yon lòt kesyon tou? Talè, avan ou kontinye, èske w pa raple w avan yè m te sòti, m t ap eseye ba w yon story? Kote ke m yon valiz nan men m, lè m panse valiz la anba bwa m, epi kiyès ou konnen ki fè aksyon an? Menm ti vòlè, ti pòv sa yo w ap pale a. E sa fè mwen di w ke. Depi w wè moun nan pa soti nan gran fanmi, tankou paran ki ba l edikasyon, ki pou edike li, se ti vòlè l ap fè. Manmi, talè, manman. Vòlè sa k pa pou li, pran sa k pa pou li, kidnape moun. Kiyès moun ou di ki fè bagay sa? Menm ti mesye sa yo w ap pale a. Manmi, ou si se ti mesye sa yo ki fè bagay la? Oh, m pa kwè ba, non, men, m pa kwè bagay sa w ap di a. Ah bon, men, ou pa konnen m vre? Manman, W ap peye lekòl pou nou de a, epi ou jere tout sa w te ka jere, pa nou te gen ide pou n wè nan moman ke le samdi, si nou te ka pran lari a, li te mèt se machin nou lave nan lari, nan lari a, oubyen se yon bwat chany nou pote pou n te ka ede w. Paske, imajine w man, menm lapli pa tonbe ankò. Ebyen man, lave machin nan e pa vòlè w vòlè non. Pito kite m, pito bon, pito e mwen k al lave machin nan. Pito m al lave machin nan, mwen m a papa nou fè sa n konnen nou bagay. Men, e granmoun w ap granmoun man, gen efò k pa pou ou. Yo di bourik fè pitit se pou do l poze. Ou kòmanse ka nan laj kounye a. Ebyen man. Nou poko fini, e lè n fini nou aprann yon bagay kounye a m ap di ok kounye a m ka poze pou pitit mwen travay ban m manje. Kounye a nan moman la nou poko, nou poko, nou poko. M konprann man, m konprann men yo toujou di anpil men chay pa lou. Si ke chak samdi ak dimanch lè m ak Cliff al lekòl nou pran lari a. Depi e pa men nou nou met nan afè moun. Nou antre menm a yon 100 goud nan lakou a. Menm si yon soup pen n ap ka fè avè l. M pa vle sa. Pito nou di nou ka achte yon bagay nou revann pandan nou pral lekòl la, nou ka achte bonbon, piwili, bagay sa yo, nou vann nan lekòl la. Bon pou nou fè man fò n gen pou nou fè sa tou. Sa vle di fò n jwenn yon kichòy kanmenm pou nou achte piwili a. M panse kanmenm nou te ka fè sa. N ap wè sa n ka fè. Wi man paske. M pa vle nou nan pran pa pèp. Bon, imajine w man, imajine w. Depi papa m e pa lapli k tonbe pi bon yon rejim bannann pou plan pou ay vann nan mache a anyen pa tonbe. Hein. N ap sere si n te konn manje 10, n ap manje 5, n ap sere 5 lan epi n a fè sa n konnen pou n fè avè l. Ebyen antouka man, m anvi ede w, m anvi. Non, ou mèt fè m konfyans. Dye tande m man e pa vre. M pa janm pale, e pa vre non man, m pa janm pale avè pitit mesye sa non. Mesye sa te di l ap tiye nou anlè depi lè a. M pa janm pale a pitit li yo non. Sèlman m pa lwen m bezwen Cliff la pou m pale avè l. Non ni Cliff tou non, pa menm yo di nan, nou pa konn pale avè l. Pale avè nou paske papa nou sèlman mwen depi l pale avè nou, nou tande men nou menm nou pa janm tande m. M tande kòm papa nou di e sitirèz mwen ye. Non, sa k fè te di sitirèz la man, se poutèt ou te asèpte Cliff met zanno a wi. Li di ou dakò. Cliff ki di sa, li di ou menm ki te di mete zanno a, li di te di sa. Okipe, lè l vin la m ap rale zòrèy li m fè l kite bay manti. M pa di ou te di sa non. Ah, wè mwen. Wè, epi tan, ou konnen, ou konnen m ap di sa. Mwen renmen w tou cheri. Ok manmi, kòm ni mwen menm ni ou menm pa gen prèv de sa, de sa w ap rakonte a, ann bay sa vag ok. Èske n ka poze lòt kesyon? Vas-y Mimi, m ap koute w. Menm pozisyon sa n ap trete ti mesye, èske si w ta gen yon fanmi y ap maltrete konsa, èske w t ap renmen l? Èske w t ap dakò sa? Pou yon lòt, pou yon lòt fanmi rich ap maltrete yon fanmi w konsa, èske w t ap dakò sa? Pou m onèt avè w Mimi, m pa gen okenn fanmi m ki nan sitiyasyon sa. Amwenske m pa ta rekonèt li. Manmi, moun pa janm fin konn fanmi. Bon, petèt. Sa vle di manmi ke ou pap janm chanje ide de fanmi sa. Ou ap toujou aji avè yo konsa. Talè fini, m pa konprann. Chanje ide ou pa, sa pap itil anyen. Dayè m pa fanmi yo, m pa ras yo, m pa kamarad yo, m pa zanmi yo. Sa pap chanje anyen, absoliman anyen. Ok manmi. Epi m twouve ou twò pale de ti mesye sa yo, m pa konprann. Sa k pase menm? Manmi, se pa paske ou twouve m pale twòp de ti mesye. Se paske ou konnen mwen menm, m pa ka aji jan ou menm avèk papa m avèk ni Jess tou wi. Jess pi mal toujou wi. Paske m, manmi. Ou wè, menm jan w ap aji avèk ti mesye a, Jess menm ap arive leve men sou ti mesye yo tou. Menm jan ou menm ap fè l la. Bon, m pa wè anyen mal nan sa non, paske se youn nan bagay mwen di w, se sa k fè mwen di w mwen menm m p ap ka aji jan nou menm ap aji a. M pa gen kè pou m ap aji avèk yon moun dwòl jan nou menm n ap aji a. Li vrèman difisil. Se sa k fè w ap toujou gen pwoblèm avè m ni ou ni papi, paske mwen menm, m diferan de nou menm. Bon, okontrè cheri, ou pa devè ou te aji avèk yo mal, men lesansyèl la, ekate de ti mesye sa yo. m pa vle w pale avèk yo. Se sèlman sa m vle nan men w. Pa pale avèk yo pandan kanpe boukante lapawòl, oke? Ok, manmi. Ok. Sa n ap fè, n ap kontinye? N ap ale. Ebyen ok man, m pral fin lave vesèl m te kòmanse lave anndan. Ebyen ale non. Ok man. Mesye oh, wè lavi sa. M ap tiye tèt mwen pou timoun yo la, men pandansetan yo gentan gen yon plan, yo gentan ap panse pou y al nan lave machin mezanmi. Se bagay m tèlman pa ta swete timoun sa yo antre ladan l. Moun sa yo deja ap pale nou mal deja, di nou nou pa moun. E pòv nou ye, nou pa gen anyen nan men nou pou timoun sa yo ta pran al lave machin pou moun ap bat yo pou 50 goud. Bon, pa menm 50 goud menm, paske moun nan ou ka fin siye machin nan menm yon goud li pa ba ou. M ap tann lè nèg la vin la, m pran yon ti kòb nan men l, m pa konnen si l gen kòb oubyen bannann yo pou l ta al dèyè anba a la pou m te ka pote nan mache a m al vann menm yon 200 goud fò m ta jwenn pou m bay. Menm si e Wed. M pa nan Cliff non paske m konnen Cliff ki moun li ye, m pa nan Cliff. E Wed pou m bay kòb sa pou l achte pirili bonbon m pa konnen lòt ti bagay pou l vann nan lekòl la pou l ka jere mal. Petèt ya gen kòb machin, kòb pou yo manje nan rekreyasyon mezanmi. Wouyy, sante a pa bon mezanmi. Papi, ou konn jodi a m santi m kontan anpil paske sa fè lontan ou pa fè ti sòti sa yo avè m. Pitit mwen, ban m di w yon bagay. Depi lè m fè nou, m dwe nou tout bagay. Petèt sa ka rive ou menm, se youn nan pitit ki fè m pale plis. E m pa vle di w sa pou w pa met yon lòt bagay nan tèt ou. W ap swiv, m plis kòmsi kolabore avè w ke Jess. Pandansetan se de boul dyaman ke m gen. Men se ou k toujou ap fè ti bagay m di. Paske m dwe nou sa. Se pitit mwen nou ye. Kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa moman an, e menm lè m mouri, menm pousyè m ap rete papa nou. Se klè. Si se pa mwen k fè w plezi, kiyès ki pou fè w plezi, Mimi? Lè m ap pale, se pa fòt mwen. Se paske ti moman sa yo, ti lwazi sa yo, se mwen k dwe nou l. Epi pou gason pa vin fè nou sezi. Gen de bagay pou wè, pou pa pantan. Se sa k fè m abitye a kòb. Ok? Gen yon bagay m anvi di w. An palan, Jess manke nou. Anpil. Mwen li pa t deside vini tou. Non, li gon sèl dòmi nan je l tout lasent jounen. Ok. Papi, kisa ke. Ou ap tande m? M ap, oh. Ok. M ap pale. Kisa lajan reprezante nan vi w? Kiyès ki di w pou poze m kesyon sa a, Mili? Mili, ou poze yon gwo kesyon, ou poze yon bèl kesyon, pitit fi. Ban m di w yon bagay, Mili. Ou konn sèl kote lajan pa antre? Sèl nan wayòm syèl la. Men w wè lajan, Mili? Lajan reprezante yon pakèt bagay pou mwen nan vi m. E pa gen pèsonn sou latè ki ka viv san lajan. Ou wè lajan? Li fè m antre kote m pa t dwe rantre. Ou wè lajan? Li fè m peye lekòl ke m pa t espere si m te, lè m te piti m te ka peye pou ou. Ou wè lajan? Li, ou wè mak machin w ap woule? Antanke pitit mwen, antanke dènye pitit. Dayè de boul je a m gen. Ou wè lajan? Lajan fè m fè tout sa m vle. Lajan fè m wè kiyès ki bon, kiyès ki pa bon. Lajan fè m wè kote m dwe antre, kote m pa dwe antre. Lajan fè m chwazi ki manje pou m manje. Lajan fè tout moun rele w yon sèl bagay, mesye entèl. Men w wè lè w pa gen lajan, m te wè entèl lòt bò a, ou vin pa gen non, men lajan ban m non. Papa, èske w te konnen tou, dèfwa ou ka gen lajan epi w ap soufri? Mili, m konprann sa w di. Mili, tout sa w di yo gen plas yo. Mili, ban m di w yon bagay. M vle w mete nan tèt ou, papa w pa rayi w. Papa w pa gen okenn pwoblèm avè w. Mili, mwen renmen nou. Men Mili, ban m di w yon bagay. Ou wè sa w di an, li gen plas li. Men gon grenn bagay pou w konnen. Ou wè depi w pa gen lajan, ou pa ka posede anyen. Mili, se youn nan bagay, premye bagay pou w fè antanke pitit mwen, ni ou menm ni Jess, toujou met sa nan tèt ou. Kesyon w tande sosyete a di w, lajan, lè w gen byen materyèl, se vanite, sa se bagay ti pòv k ap repete. Sa se bagay malere, malerèz k ap repete mo sa yo. Oke? Ou pa konn tande malere a di w konsa wi, byen, pitit se byen malere? Pitit se byen malere. Kisa w fè pou pitit? Ou wè Mili, jan w wè m di w la, kesyon ou pa genyen se vanite a wi, m dakò l nan yon sans. Men nou wè l nan lòt sans lan, pa gen anyen ke ou ka regle sou bout tè sa a san ti, m te ka montre w, san ti papye, yon ti papye. San ti papye li ye. Men fò w genyen l. Fò w genyen l. Ou wè prezidan an la a, si w pa gen lajan ou pa ka franchi limit baryè l. Men depi l tande se mesye entèl ki la a, ou te mèt te gen 10 moun te mèt gen randevou avè l. Men depi l te gentan tande se mesye entèl, w ap antre kanmenm. Tout sa se lajan. Papi, m vle w konn sa tou. Manman. Ti zong sa fini nèt, ou pa gen anyen ladan ankò. Men non, manman, ala men non, non. Bon menm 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 nèg sa. Ou pa janm chita nan kay? Ah manman, chita nan kay la, kisa m ap fè? E pa anyen serye m ap jere nan kay la cheri. Epi, dèfwa, nou konn sot lekòl, m pa wè mwen m pral chita. Lè m chita nan kay m santi m malad m gen pwoblèm manman. Dèfwa e sou tèren an m fè yon ti koze avèk Willy. Mwen menm? E pa tout lè w soti avè m non. Non, e pa tout lè non. Non man, depi w pale de lave veso, Cliff pran lari. Men fòk Cliff pa konsa. Aprè la, se pa Wed la, m bezwen ti fèy zòysi la, m gon grip, se pa Wed ki al pran ti fèy zòysi anba mwen la. M pa santi m on jan non. Pa gon lè m ap rete nan kay isit m pa ka jwenn ou non. Dèfwa mwen ap ba Cliff konsèy, mwen ap di Cliff, fò l chita nan kay la pou l ede w, paske kòman se granmoun, li fè m konnen oh, ni li menm ni papa m yo tou de gen papa anndan kay la. E sa epi ou di. Avè m manman m ap pale oubyen avè w l ap pale? Epi tou papa w menm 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 se sou mwen l ap moute, l ap bagay, ou m tande w pèse, ou se sou se lè w di se mwen menm ki te ba w aksè pou te pèse. Epi w ap moute djòl ou sou mwen. E pa ou manman, e Wed wi, m wè w ap pale avè m wè Wed ap vin antre ladan l. Fò n jere sa, paske mwen, bon, m wè Wed gen yon ide la, m pa menm konn si w panse de sa tou menm. De bagay pou n jere yon bagay le wikenn lè n pa al lekòl. Pou n fè yon bagay, pou n jere tèt nou, tankou pa egzanp, nou pral lekòl la, dèfwa m konn leve m pa gon goud, ou wè nou konn al, nou konn al lekòl apye. Men Wed pa di m anyen non man. Mwen, bagay sa yo. De bagay nou t ap pale a, tankou jou samdi a, jou dimanch. An, lè n pa al lekòl la? Wi, si n pa al lekòl, nou te ka ale tankou chèche ti travay, lave machin. Enben, manman, enben, m kwè se yon bon ide li ye. Non, m pa vle lave machin nan. Lave machin nan pa bon. Nou deja gon vye renome nan katye a deja. Nou wè kòman moun yo ap trete nou. Man m granmoun, e still ap viv pou moun toujou. Non, e pa viv pou moun non. E pa viv pou moun. Sa ka rive nou menm la, nou gen, nou te ka, nou te ka leve la nou mache pye atè nan tout zòn nan wi. Men pa kont nou pa konn sa n ap ye demen. Manman, m vle w konn sa, se granmoun ou ye, gen pawòl m ap di w, tankou w ap di m yo. Pale mal pa tach, sa moun ap di pa ka, pa, pa ka fè nou vin pi mal. M konprann sa w di an pitanm. Men èske w konnen bagay sa w ap, bagay sa w ap di la, se malere ki toujou mete nan tèt yo. Mwen tande lè malere a kanpe di, oh, tout, tout est vanité. Manman, ban m di w bagay. Nou malere manman, men nou pa sipoze rete tout tan avèk, fò n travay tou. Hein? Si m pa gen pou. Mwen, jiska prezan, m pa di nou pa travay, non. M pa di nou pa travay. Men bagay lave machin, pral goumen avèk moun pou 5 goud, pou 10 goud. Moun nan w ap wè ou parèt lè w lave machin ou, siye machin li la, l gen dwa gade w la, l pa menm ba w goud. Ou wè bagay m t ap di w avan yè? Ou vire do w ale. Ou wè bagay m t ap di w la? Manman m toujou kenbe menm bagay la. Men gon bagay manman m pa janm konprann. Gran nèg envesti, baz. Malere toujou depanse. Exactement. Anben manman m toujou ap kite nou a menm may. Li renmen lè moun ap di nou, oh, e se ti pòv la, se ti pòv. Menm jan tankou ok, si n pa genyen pou n fè envestisman, e pa chèche n ap chèche. Manman, ban m di w. Dèfwa mwen a Wed nou konn chita n ap panse. M vle w konnen ke lajan ka achte tout bagay. Ou ka achte yon kay avèk lajan, men ou pa ka achte yon fwaye. Ou ka achte, tande m tande. Ou ka achte tout tip de medikaman ki genyen, men ou p ap ka achte lasante avèk lajan. Mili, ou fin pale? M ap tande w. Mili, ban m di w yon bagay. Ou wè m se papa w? Gon grenn bagay ki antre mwen menm ansanm avèk ou, ou p ap janm ka konprann. M ap fè yon konvèsasyon avè w trè dous. E w ap antre nan yon lojik ki p ap bon pou mwen. Ou wè sa, tou retire l nan tèt ou yon fwa, Mili. Mwen di w sa deja, depi w pa gen lajan w se chyen. Devan Bondye lawotè estanda. Men devan lèzòm depi w pa gen lajan w pa anyen. Mili, gen lè w pa nan ki lekòl m mete w? Papi! Ou pa wè ti pòv bò lakay yo kote yo ye? Yo konn fè 2 semèn avè yon sèl chemiz blan sou yo wi. Mili, gade nan, gade nan amwa a pou w wè konbyen chemiz blan w genyen, konbyen kòsaj ou genyen. Ou gen nenpòt 13 wi. Jess gen nenpòt 13 wi. Konbyen jip ou genyen? Gen soulye ou gen lakay la ou pa ka konte l non. Mili pa fè m tenten konsa ankò. Papi, men ou ka wè moun rich lan la, li toujou mete tankou lajan se premye plas nan vi l men. Se sa l ye Mili. Se sa l ye Mili. Depi w gen lajan ou pa kamarad pèsòn. Ok papi, ann bay sijè sa vag. M ap poze yon lòt kesyon ok. Poze m kesyon ke m ka reponn. E pa poze m kesyon pou m nève. Sonje m di w sa Mili. M pa vle leve men sou ou. Ou se yon pitit ke m renmen anpil. Lè nou chita nan kay la, nou konn wont wi. Malgre papa m pa nan yon bon travay, e ti jaden an, li konn ban w de twa yanm avèk patat pou al vann nan mache a. E pa tout tan bagay yo bon. Dèfwa mwen ak Rod nou konn ap pale sou sa. Se nou. Nou pa timoun piti ankò man. Nou vle fè valè w. Nou vle valorize w. Li lè li tan pou sispann. Men man, chita nan kay toutan pa, li p ap itil nou anyen. Men nou ka achte ti bagay nou vann men pa oblije tankou bagay. Pa m di nou, lè papa nou vin la m ap pale sijè sa avè l li menm l ap konn sa l ap fè kòm li menm li toujou nan lari. Menm si se bannann nan l pral dèyè, l ap ban mwen l pral dèyè. Avè desann anba. Grann ki te gen an, e mi sou pye, e poul, bèt, ti bèt, volay k manje. Wi. Kèt sèl. N ap jwenn yon mwayen kanmenm, pase Bondye pa janm bay de pen san sekou. Men manman yon chans pou ban nou. Paske nou p ap echwe vre, nou gen volonte. Non, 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 m pa ladann. Bagay nou pral lave machin, nou pral siye machin nan, m pa ladann. Ebyen ok man, dèyè lajan epi n ap achte ti bonbon, sa vanse plis. Oh, n al vann lekòl la. M ap pale avè papa nou, papa nou ap bagay. Menm si m konnen vire tounen l ap l ap di m konsa e mwen ki sitire w, vire tounen gade zòrèy ou. Men ni, men, on bwa zanno nan zòrèy ou. Sa pa anyen manman. Franchman, bwè si. Wè m pa fè tatou, e sèl ti zanno a m gen. Se sèl li sa k pou ta pre nou konsa. Ah, ou tande sa li di? Oh, li pa fè tatou. Sa di l ap fè tatou yon jou kanmenm. Ou gen espwa fè tatou? M pa fè tatou, pou epi wè. Ou ok. Pa gen pwoblèm. Bon, w ap fè l vre. Bon, tout tan pa E pa, m bon epi manman, sèl pèsi, m pwomèt ou sèl pèsi a sèlman. Li gon bagay tout tan l ap di. Lè mwen menm ki granmoun, gade, gade kòman m ye. Lè l fin met zanno a manman, ban m bon bagay li di. Sa rele update, sa rele inovasyon. Sewou. Men nan tan m nan pa t gen bagay sa yo non timoun. Nan tan pa m nan. Si w pa fè Cliff kalme l, li gen pi fè sik, li fè tansyon. Lè sa. Bon kote n jwenn ak mo sa yo n ap pale konsa. E wet ki konnen. Bon mwen k poko, mwen k la, se nou k pou jere m pou m pa fè sik fè tansyon. Kote m pral fè sik a tansyon konpè? E wet ki konnen men dèfwa wet konn enève m vre wi. Imajine w. Gon bagay m ap pale, l ap pale la, l ap antre la, l ap vin, l ap pwopoze konnen pase m. Antouka jere sa timoun, sitou, sitou y ap pede pote m plent pou nou. Jèn gason nou ye, bagay kanpe nan lari ap pale avèk pitit vwazin anba, vin fè mesye sa vin demachonnen bò tèt mwen an. Manman, gon bagay m vle pale avèw. Tou deja pa menm ka kanpe menm. Tande, gon bagay m vle pale avèw manman. Paske mesye a, li pa vle wè nou se vre. Men, m ta anvi al eseye pale avè l. Petèt si l ta gen yon vye djòb li ta ban nou. Mezanmi pitit, nan ki sa w ap mete m la pitit? Ah, non. Nan ki sa w ap mete m la? Moun nan gen dwa pa renmen wè nou. Ki djòb li pral ba ou? Ki djòb li pral ba ou? Nenpòt djòb la, li va vre. Chita ki pi mal. Men kanmenm, nou pa tante chans sa, ann bay sa. Si ke toutfwa. Bon deja, m tande nou deja pale a pitit moun yo la, kounye a la moun sa yo pral kite nou bagay. M pa konnen yonn nan nou. Mwen men de jèn gason m genyen, nou konn lavi, nou konn sa k byen, nou konn sa k mal. Non, non. Non, mwen menm, pa, mwen menm, non. Bon, mesye a pa menm vle wè nou, nou pral pale a pitit nou. Ebyen, moun yo ap fè tripotay sou nou. Wi, gwo manti. E pa vre, manman. Ou konnen nou t ap di w nou pa t ap kache w, ou t ap konnen. Ebyen, ok, man. Ebyen, manman, m mèt ale? M ale, man. E degaje w al pran ti, kòm avan yè se ou ki t al pran mwen, al pran ti zòrye si mwen pase gòj mwen pa bon menm. Jan pye zòrye si sa tèlman gen gèp ladan l manman. Ou al pran l pou mwen. Tout bagay toujou enposib pou nèg sa. Yo toujou ap fè diskisyon. Menm mwen, m ap konn si nou te mare menm kote, franchman. M ap voye l tande. Pale, m pral dèyè bagay la. Gade sa yo pa janm pap goumen non. Hey! Bagay yo rèd. Ou wè avan yè kisa w di m? Ou wè avan w pran yon sijè rat, bagay patati patata, ou wè m pa frape w. Ou vin a bagay sa ankò. Ou menm ankò ki mande m istwa, pou m rakonte istwa, kounye a ou soti pou fache ankò met sou li. Ok. M pale w minit. M pale w. Kesyon ap vin di, tande ti malere, ti malerèz. A kiyès ou frekante? Kiyès? Mili. Ki, m pa konprann. Mili, ou gon lòt moun k ap enfliyanse w? Men papi, ou wè m pa gen zanmi. Ki lòt moun ankò? Men m pa konprann kote ou jwenn bagay sa. Mili, ou pa konn tande lè Jess ap pale? Jess se bò kote m li pran w wi. Ki bagay bò kote sa, papa? Jess son rasis ki nan kò l. Anyen ankò. Pa rasis, enben m rasis tou mwen menm. Sa vle di? Ou t ap di yon bagay, di l. Ok. Ou ka di m kisa yon pòv reprezante pou ou? Ou kisa yon pòv ye pou ou? Mili, yon pòv rete pòv. E nwa su blan. Ou wè pòv la, men kòman m trete l mwen menm. Se menm jan avèk yon kochon ou pran ou met yon kostim sou li. Mili, l ap toujou benyen nan labou. Ou te mèt rive nan fèt, ou te mèt rive kay prezidan, nan palè avèk yon pòv. L ap toujou santi pòv. Pòv pa gen lòt bagay, Mili. Li pa ekri menm jan tou. Li pa ekri lòt jan, Mili. Pòv ekri pòv. Ou anvi pòv? Papi. Ou wè nou sanble a pòv? Papi, men èske w te konnen tou, yon moun, yon milyonè ki gen lajan ki pa janm renmen pataje. Epi tou, souvan tou li menm bliye si gen yon Bondye. Ou pa remake moun sa vin pi pòv ke yon malere? Pou menm moun, de ti de moun ap trete m. Mili, Mili ban m di w yon bagay. Mili, ou wè mwen menm, m ap tou di w sa. E m pako ap janm tounen sou yon sijè konsa avè m ankò. Mili tande m. Èske w ap tande? M pral di w sa w ap mete l nan kran ou. E dènye bagay m ap di w Mili. E m p ap janm tounen sou dosye sa ankò. Mili ban m di w yon bagay. Premye egzanp m ap ba ou. Ou konn sa k rive? Ou wè lè w gen lajan Mili? Ou wè lè yon moun pa gen lajan Mili? Se moun nan ki bezwen w. Ou pa bezwen moun konsa. Ou ap fè moun nan viv. Mili menm ou, menm ou, wè ou menm la, ou se pitit mwen. Ou wè si w pran yon nèg, se avantaj nèg la, men li pa avantaj ou. Paske ou gentan gen kòb deja. E lè w pran yon malere, se ou ki pral envesti nan li. Se ou ki pral fè l antre kote l pa dwe antre. E parèt pou wè, w ap antre yon kote avè l, w ap di l men manje sa, l ap manje, li ka vomi. Paske l pa abitye a bagay konsa. Men wè lè w gran nèg, ou konn gou dyòl ou. Ok, banm di w Mili, kesyon sa a, bagay, Mili retire l nan tèt ou. Papi, ok. Retire bagay sa nan tèt ou. Mwen di w sa deja, pòv rete pòv, rich rete rich. E si w pran yon nèg kounye a ki pa gen yon goud nan bouda l, Se ou k ap fè l viv, paske se li k ap bezwen w. E kèlkeswa nèg ou wè ki anvi pale avè w, ki ta anvi pale avè w, benefis y ap chache. Ou menm se depans ou pral fè nan mouda l. Papa, m pa t poze w kesyon sa yo pou n te rive jiske la. M pale w. Menm eksite ou gentan eksite, ok? Men sa m vle di w ke papi, m pa wè rezon. Si yon moun gen mwayen, demen, ou wè, aprè ou poze m yon kesyon. Ou wè sa m te reponn. Se sa k fè m di konsa mwen menm san rasis sa m p ap genyen lakay mwen. E sa k fè m di konsa, wè mwen menm, lè, sa m ta anvi fè a se. M pa fè moun pòv non mwen menm. Papi, sa m ta anvi fè a, se ede moun ki nan bezwen. Ede ti malere ki nan lari. Ou ka toujou ede yon moun. Men papa. Ou ka toujou ede yon moun. Men non, non, jan w ap maltrete yo, papi, m p ap janm. Ou ka toujou ede yon moun. Ou ka toujou ede yon moun. Ou konn sa k fè w ka toujou ede moun? Paske w leve w jwenn papa w genyen. Mwen menm m pa t leve, m pa t jwenn papa m genyen. M fè efò pou m gran nèg mwen menm. Papi, wè, menm. Ou konn sa k fè w di sa? Se paske w leve w jwenn mwen genyen. Ou bezwen fè gagòt. Mwen menm m pa t leve m te jwenn papa m genyen. Se efò m te fè mwen menm pou m genyen. E pou pòv la fout fè efò l tou pou l genyen. Papi, wè, menm ke m pa t leve nan yon fanmi ki gen lajan, ke m te malere, ke m pa t malere, m ta toujou gen ide fè òfelina pou m ka ede moun ki nan bezwen, papi. Fè òfelina w. Si w kapab. M ka poze yon lòt kesyon? Pa gen kesyon ankò, Mimi. Devan. Se tenten w bezwen pale la, devan. Pa gen okenn kesyon w pral poze m ankò. Mache. Wè m soti byen pwòp, n ap pale byen pwòp, kounye a w bezwen fè m nève. Mache. Pa gen okenn kesyon w pral poze m ankò. Mache. Mache. Mache.